Kwè w pa renmen fi, but m pa ka di w m renmen w, m poko ka di w m renmen w si w pa renmen fi. Wi, m renmen fi. Oh oh, ou renmen fi tout bon? Wi. Mennaj ou a yon mennaj fi li ye? Non, mennaj mwen pa isit. Èske yon mennaj fi w genyen deja? Non. Poukisa? Ou di m ou renmen fi. M mande w èske yon mennaj fi w genyen deja? Non, m pa gen mennaj fi non. Epi kòman w fè konnen w renmen fi? Oh, m gen dwa renmen fi. Mwen, Tankou jan w di w renmen m, ou wè m, ou wè m m pa twò mal la. Ou pa ka renmen m, m renmen w. Ou renmen m tou ou menm? Wi. Ebyen e sa fè w te voye nimewo a ban mwen premye kou la? Non, m pa renmen ekri sou Face a moun, e sou WhatsApp m plis pale. An, ou pa renmen ekri sou Face a moun, poukisa? Pa pou anyen non, paske m pa tèlman moute sou Face la souvan. Anpi tann dat nou zanmi, pou mwen, nou pa gen 2 zan depi nou byen, depi nou byen sou Facebook? Wi, m panse sa wi, 2 zan wi. Epi w pa t janm ekri m, ou pa t janm di m sa? Hein? Epi w pa t janm di m sa? Non, m pa, e pa kesyon m pa janm ekri w. Humm. An bon ou pa t renmen m vre si w pa janm di m sa e mwen ou tann ki di w sa. E si e mwen menm m renmen w epi w pa renmen m? Kòman m pa renmen w lan? Bon e mwen k di w sa la epi m pa renmen w? Voye de twa ti foto pou mwen. Tankou ki foto? Sa w vle. Kòman sa m vle a? Ou pa wè foto m? Oh m pa gen foto sou paj. Sa w vle, sa w chwazi voye pou mwen. Humm fò ta voye ban mwen avan m voye pou. Non ou mèt voye map voye pam ba ou. Fò ta voye ban mwen avan. Non ou mèt voye, m di w mèt voye, ou pa bezwen pè m pa gen moun avèm. Mwen mwen pou kont mwen. Si w vle map ba w kòl videyo pou w wè. Humm men an palan. Mèt voye foto a pou mwen aprè map voye. Non eske lè w renmen avèk fi ou fon ou fon relasyon ki vrèman serye boo? Wi. Ou konn renmen a fi deja? E yon jou pou fè eksperyans lan wi. Humm pwoblèm, pwoblèm pap fini. Men si m renmen avè w but kisa pou m fè pou ou menm? Kòman? Si m renmen avè w kisa pou m fè pou ou menm? Kijan kisa pou fè pou mwen? Sa w vle cheri, sa w ka fè m plezi. Ou pa konn vin Ayiti? Uhmm, m konn ale wi. Lè w vin Ayiti, ki bò w konn vini? Dèlma. Dèlma konbyen? 33. Dèlma 33? Uhmm. E Dèlma m rete tou wi. Konbyen? M rete Dèlma 9. Oh Dèlma 9, m pa konn kote sa yo non, m pa konn al la. Sa ki fè w vin Ayiti? M panse, m pa gon lè m ale non. M ka rete konsa m ale men m pa gon. M pa kwè m ap vini pou desanm nan non. Si m ta, si w ap fè m vini, m ap vini men m pa kwè m t ap vini. M pa t gen pwojè pou sa non. Enben banm di w, e pou sa w pa vini? Sa w ap kite mwen? Sa m kite pou ou? Tout sa k ap fè kè w kontan. Tout sa k ap fè kè m kontan? W ap renmen avè m? Kwè m di w wi deja cheri. Ou di m wi men w pa ban m prèv. Ki prèv ou vle m ba w? M pa konnen, nenpòt prèv. Non w mèt di m, di m. Nenpòt prèv ou ban m. Nenpòt sa w di m m ap fè l pou ou. Nenpòt prèv ou ban mwen an la bon mwen. Ok, pa egzanp. M pa konnen, m pa bezwen pran egzanp. M pa bezwen mande w sa paske ou pa t renmen m deja. Si w te renmen m nou gen anpil tan zanmi sou Facebook ou t ap ou t ap ou t ap di m sa. Non, m pa menm ke m gen anpil tan zanmi sou Facebook men ban m di w, m pa konn ki jan de moun ou ye, m pa ka kouri brèf konsa pou m te gentan ap di w yon bagay konsa. Humm pwoblèm. Se pale pou nou pale epi tou pou nou len konn lòt. Ok. Ou ta renmen wè m? Bon, ou pa vini pou desanm nan pou ka pase desanm nan avè m? M t ap ka desann lakay ou? Wi, oh, ou pa t ap gen okenn pwoblèm non. Enben ok. Enben e pa vre tande manman, on prank m fè w sou, on prank m fè sou. On prank mwen fè sou ou, e pa vre. On kisa? On prank mwen fè sou ou, e pa vre. On prank ou fè sou mwen? Wi. Ah, poukisa w fè prank sa? M jis fè l sou ou, m jis wè m t ap ekri w pa t janm reponn epi m di m pral ekri l pou m di l sa m wè sa l ap di m. E vre? Ou pa sa vre? Non. Bon toujou wè mennaj mwen toujou wè mari m sou paj mwen epi w di m sa. M pa sa. Ou te vin teste m? M pa teste w, mwen jis fè, ou pa konn tande pale de prank, se yon prank m jis fè prank lan sou ou, but, epi w wè m bon sou ou. Epi w wè m bon sou ou. Ou bon sou mwen? Wi m bon sou ou paske w dakò. An an, ou bon sou mwen. Ou wè pa vre? Poukisa, bon w dakò epi m pa bon sou ou, ou pa pran? Sa w di? Ou pa pran nan prank lan? Si m pa pran nan presyon? Si w pa pran nan prank lan, èske w pa pran ladan l? Non, m pa, jiska lè m pa pran ladan l. Lè fini tou, e pa sa non. Si w di m sa, sa sè ke se yon bagay ou konn fè deja. Kisa m di w la a? Non, ou di m konsa, ou fè l sou mwen, ou bon sou mwen. Ebyen, m gen dwa di w, m gen dwa di wi, wi, m dakò pou w vini. Poutèt sa w di w bon sou mwen an? Non, paske se yon prank m t ap fè, but yon video m t ap fè, m bon sou ou, mwen, ou di m wi, ou dakò, kwèt mwen kwèt. Kounye a, m tou genyen w, m genyen w prank lan. M panse w t ap, m panse w t ap gentan wè sa, paske w toujou wè, ou toujou wè foto mari m, bagay sa yo, men gen moun ki pa fokis sou bagay sa yo. Lè fini nou gen yon pil tan byen, but e pa kounye a pou m ta di w bagay sa mwen. Bagay sa yo m pa feel yo menm. M pa, m pa, m pap jije yon moun ki fè l non men mwen menm m pa feel yo ok. M tèlman gon ri k ap, m tèlman gon ri k ap touye m mezanmi. M pa fè l tou. E sa k fè m te di w, ou di m oh si sa s on pwoblèm, si yon fi pa renmen w di l renmen w. M di m ap eseye fè eksperyans lan avè w. Ah, ebyen ok makomè. M ap rele w talè. Dakò cheri. Mezanmi m pran timoun. Prank lan te ka pi bèl wi but m pa gen m pa jwenn pawòl pou m di. E pawòl m pa jwenn pou m di but kanmenm amize nou a sa. Sezi m pa gen pawòl wè de ti pye m sa yo yap tranble. M pa gen pawòl m te ka fè prank lan pi bèl pi byen mache men m pa gen pawòl pou m di l. M pat prepare pou sa. M panse l tap paske nou gen anpil tan zanmi jan n di an nou gen 2 zan. Li pa janm, nou pa janm nan pale bagay sa yo, si sèlman m toujou ap pale avè l, m ap ba l konsèy, li menm tou li konn ap pale ansanm avèk mwen, bagay sa yo, li te menm di m li gen pou l vin isi a, pou l fè pyès li, m ap bay, m ap ba l konsèy la, m di si l wè l ap bon pou li, fò l fè l, pou l ka degaje l, pou l vini, bagay sa yo. Kounye a la menm timoun, m sezi, m poko janm sezi yon bagay konsa. Kontinye abòne a chanèl la, pataje, like epi kòmante mes amours. Nou pral jwenn yon lòt videyo nan menm semèn nan. Ok!